Vi prizon, se yon vi ke tout moun ap lite pou yo pa janm mennen. Men malgre sa, gen prizon ki pran swen moun yo kòrèkteman. Konsa tou, gen prizon tou ki fè moun yo santi y ap viv tankou yo te nan lanfè. Pami prizon sa yo ki fè yon seri moun santi y ap viv nan yon lanfè, m ap mande w pou byen enstale w pou w vin dekouvri 5 ladan yo. Nimewo 5, Laprizon Bang Kwang. Prizon sa sitiye nan peyi Tayland. Anndan prizon sa, lavi prizonye yo pa fasil ditou. Koz non sèlman yo pa byen dòmi, men tou se plis pouvwa yon prizonye pi wo sou yon lòt, prizonye sa pi byen manje. Kidonk, tant ou pi fèb, se konsa ou pi mal manje anndan prizon sa. Nimewo 4, Laprizon Durga. Se yon prizon ki sitiye nan peyi Mongoli. Nan prizon sa, otorite yo plase prizonye yo nan yon seri kès an bwa ki mezire sèlman yon mèt kare. Anndan kès sa, prizonye yo pa menm gen posiblite pou yo ta chita, alevwa pou yo ta kouche. Prizonye yo toujou gen yon minòt nan men yo malgre yo deja nan kès la. Kès la sèlman gen yon ti tou pou prizonye yo kapab nouri. Avan mwen pase ak lòt 3 yo, m ap envite w kounya abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate okenn nan videyo ki gen pou poste sou chanèl la. Nimewo 3, La prison de l'île Pyatak. Se yon prizon ki sitiye nan peyi Larisi. Nan prizon sa, otorite ris yo mete moun ki pi kriminèl yo ladan l. Anndan prizon sa, pa gen okenn posiblite pou yon prizonye ta sove. Paske, menm si yon moun ta eseye fouye tè a, yo pral tonbe dirèkteman anndan yon dlo, paske prizon sa sitiye sou yon lil. E lè yo tonbe nan dlo sa, yo p ap gen posiblite pou yo sove ditou, paske menm si yo konn naje, toujou gen sekirite k ap veye dlo sa 24 sou 24. Nimewo 2, La prison de Nairobi. Se yon prizon ki plase nan peyi Kenya an Afrik. Nan prizon sa, gen plis ke 3000 moun nan yon espas ki te konstwi pou 800 moun. Nan chak chanm, ta sipoze gen 3 moun. Men, malerezman, sa pa rive fèt koz nan chak grenn chanm gen anviwon 12 moun. Sa ki pi fòkè nan prizon sa, prizonye ki ladann yo poko janm pase devan jij, ni tou youn pa janm konn kilè yon bagay konsa ap rive fèt. Nimewo 1, La prison de Gitarama. Prizon sa sitiye nan peyi Rwanda an Afrik. Se yon prizon ki te bati pou l pran anviwon 500 moun. Men malerezman, pou kounya la, prizon sa gen plis ke 7000 prizonye ladann. Chak grenn chanm mezire anviwon yon mèt kare. E nan chak chanm, gen omwen 4 moun. E nan prizon sa, nan chak grenn chanm sa yo, prizonye yo oblije pase lajounen kou lannwit tou kanpe paske espas la piti anpil. Pa bliye mwen te di w chak grenn chanm mezire yon mèt kare. Kidonk, lavi prizonye sa yo pa fasil ditou. Prizonye sa yo pa menm gen posiblite pou yo fon ti alonje kò yo, pou yo fon ti menm apiye kò yo. Tout sa yo eksplike kòman prizonye sa yo ap viv chen manje chen anndan prizon sa. Pandan w ap gad videyo sa, vin di kisa w panse de prizon sa yo. Si se te ou menm ki nan prizon sa yo, konbyen tan ou t ap fè ap viv? Mwen espere ke n te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon lòt videyo.